di nou sa, depi yon moun atake, ou pa mouri jodi, w ap mouri demen kanmenm. M wè moun k ap fè maji, yo pa al lekòl pou sa. Fè w fè l, ou depoze l, ou espedye l. Nou gen sa yo, nou konn kòman pou nou fè l, nou gen priyè yo, nou gen pawòl yo, nou genyen yo. Tout la! Èske nou wè koze? Bonjou kochon gra, kochon mawon, bouda chita, tougounou, kablen, degra, kamoren, bonjou Moransi, Platon Kanpèch, nan Moulen, Kòk Chant, Bwa Debou, Je Sonm, Kasakòt, Labapen, nan Boden, nan Masak, nan Katòbò, nan Lavach, nan Polit, nan Tibiyon, Kafou Makout, bonjou. Ou konn rantre nan yon asanble, ou antre nan yon legliz, pastè a gen plizyè machin moun k ap rele l la pa gen yon bekàn non. Levanjil pa ka fèt konsa. Si pastè a gen ou gen 2 fò fidèl la ka gen youn. Fò moun k ap ou la ka gen youn tou. M pa ka pou dirije yon legliz avè nou mwen m alèz epi pou nou menm nou nan mizè kòman sa? Si m beni fò w beni tou. Nou ka pa ka al chache kot benediksyon ye men si m jwenn e mwen ki gen don mirak la e mwen ki don an sou mwen li ye e mwen ki gen don pou moun beni an. E pa lajan lè m beni e pa lajan legliz m fè mirak m geri malad yo dwe m yo ban m kòb. Ti John, Ti John, lage kamera a! Bon madanm la m wè la k fin mouri la plen avèl la atò m ta fin lè m fin met madanm sa kanpe sou 2 pyel nap vin gade m nan je alè m priye pou l mouri. E de chantè pale. An m ta fin metel kanpe sou 2 pyel la apresa pou nap gade m nan je pa al chache kòb antèman pou t ban mwen kòb sèkèy la kòb vèy la ban m kòb sa yo. Gade yon taktik nèg yo anplwaye. Men gon madanm la ki dwe m yon lajan lap gade m nan je chak jou map gade l nan je. Li di m yo pa janm peye pitit li. Chak jou yo pa janm, li poko touche toujou? Kilè lap touche la menm? Pa bon anyen konnya, madanm ou dwe m peye m wi. Vòlè konfime. Son gou. Travay gratis, nou dwe m peye m. Bondye k ap peye. Pa fè m sa. Si w mete m sou kont Bondye, m p ap touche menm. Bondye se moun li di gras li sifi pou mwen wi. E wè wè Bondye sa va konnen l wi. Si m al mande Bondye, m al di madanm sa dwe m pou l peye m la, Bondye pral di, o pou sa m fè pou ou Mackenson, ou engra, ou vin mande m touche ankò pou madanm sa. Bondye ap di m sa wi. Men ou k pou degaje w al kot Bondye, di Bondye ba w kòb la pou l ban mwen. Èske nou wè koze mesye? M travay. Kounya, ban m ti rekonpans pa m nan. Fè ti kè m kontan, tande. Menm lè se yon tè andeyò w vann, ti kabrit. Pa gen bèf? Pa gen menm yon mouton menm? Vòlò w ye! E vòlò w ye! M konnen anpil nan nou, nou gon sèl pasaj nan Bib la nou kenbe, nou resevwa don an gratis. M se sof moun ki pa resevwa don an gratis. M pase anpil mizè pou m gen don sa a. Moute lamontay, san manje, dòmi nan montay, pase, bat seren nan montay sò. Sa m pase nan montay sò pou m gen don sa a, m pa pran li gratis. Si w vle genyen l tou mèt moute gen toujou gen nan montay la, al chache l. Gen anpil moun ki di Bondye pa t janm fè gerizon pou lajan. Nou pa konn tande sa? Èske n pa toujou tande yo di Jezi pa t geri moun pou lajan? Èske n pa toujou tande sa? Epi mwen m pa Jezi. Kouman m pran w la? Jezi pa t bezwen machin, Jezi pa t bezwen kay pou l rete, Jezi e sou kont moun li te vini, mwen m pa t vin sou kont moun, men m bezwen tout bagay pou m viv sou tè a. Sa vle di ou konprann? Li di m pa Jezi. Plan Jezi te prepare pou l alèz. Mwen m ap bezwen machin pou m woule, sekirite pou m peye, kay pou m peye. Bon, gon bagay chak brother, m pa konn sa, konbyen pwopriyetè kay ki la? Gen moun ki fè kay deja? Moun ki abite Dèlma? Chak mwa doktòb, Majistra Wilson Jeudi gon on package li voye lakay ou. Chak mwa doktòb, ou gen 100 a 200 mil goud pou peye enpo lokatif, pou peye dlo, pou peye kouran. Ou konnen fasil. Jezi pa t bezwen peye lenpo, Jezi te konn bay sa yo. Chak 5 an ou gon lisans pou peye. A, Jezi pa t bezwen bay sa yo sou tè a non. E lè Jezi te sou tè a, nèg ki t avè l yo se te epe, se ti kouto ki te nan men yo. Kounye a mwen menm, fò m ap peye pèmi pòdam. Pou ou ka pa peye l? Jezi te toujou gen moun avè l. Mwen menm, m mache ak ni Simon Pyè, ni Jan, ni Andre. E sa k fè m di w, depi yon moun atake fidèl mwen, m vola avè w. Rive m rive anlè Wilson, m fann ou pak an pak. Depi w atake fidèl Mackenson, depi moun sa di w, depi w tande moun nan di w, fidèl Mackenson m ye wi, kite sa. Kite sa! Pa manyen pati sa! Paske sa se yon pati cho. Pa rive la! Ou fè espedisyon pou touye yon fidèl mwen, m ap tounen l. Ou fon maji, m ap retounen l. Ou fon kout poud, m ap retounen l. Ou voye zonbi, m ap retounen l. Nenpòt sa w voye a, m ap retounen l. Lè l rive, epi m pase lòd, m di rive w rive kote w rive a, moun ou pran an, dechifre l, pak an pak. Pa kite rès. E sa k fè m pa prèske fè gerizon pou moun ki malad ankò, paske moun ki malad twò sansib. Si m ap fè yon gerizon pou yon maladi, ou pa dakò m retire sa k sou ou a, m tounen l al jwenn mèt li, m kite w. Oh, gad lavi. M di nou sa, depi yon moun atake m, ou pa mouri jodi, w ap mouri demen kanmenm. Paske m p ap kite w an repo. Gon jou k p ap pou ou. Ou ban m espedisyon an, m pa gen pwoblèm. Ou fè maji a, m pa gen pwoblèm. Men m ap atake w tou. E pa sèl ou k konn fè. Bagay pa aprann, w al aprann fè l. Tankou m wè moun k ap fè maji, yo pa al lekòl pou sa. Pa gen okenn etid ki montre kòman pou fè yon espedisyon. Pa gen okenn etid ki montre kòman pou fè yon kout poud. Pa gen lekòl pou sa. Se fè w fè l, ou depoze l, ou espedye l. Nou gen sa yo, nou konn kòman pou nou fè l, nou gen priyè yo, nou gen pawòl yo, nou gen yo. Tout la!